mache a menn. Nou pa kab vire konsa menn. Nou pa kab vire konsa menn. Yon bout kouto nou pa gen nan men nou, nou toujou ap tire moun menn. Fè tout bagay menn. Lòt jou nou pran, nou fou yon patnè san nou pa gen anyen. Nou pran moto ankò san nou pa gen anyen. Se pa si nèg fò nou gen bagay nan men nou. Ban m di w, wè menm m ta vin avè w sou menm ide sa. Ou konnen mwen m pa nan jwèt avè nèg yo. Tout sa m ap fè, m fè an gran jan epi m fini. Wè sa w di a la w byen di. M te konnen de patnè menm. Ebyen nèg sa fò nou tcheke yo menn, ou te konn de patnè sa, nèg yo gen manch oubyen kouto? Manch menn, ki bay kouto sa? E fò nou tcheke nèg yo. Nou pa ka fè ak kouto menn. E pou nou fè bagay yo epi menn, ann ale menn, yon fwa. Ebyen fò nou tcheke nèg yo papa. Nou pa nan bagay. Ebyen vire non vwala. Anlè n ap fè oubyen anba? Anba n ap fè pou nou vire nan koub la la menn. Ebyen vire moto a nou. Yo men, sak pase menm? Yo. E sa menm menn, sa fèk. Se nèg sa k ap vin la menm. Mesye, sa k gen la? Sa k gen la, e sa? Sa k gen la, m pa tande nou menm. Mesye, respè ye, e deja wi menn. E de nèg sa t ap pale m la menm? Deja menn, baz. De nèg sa t ap pale m. Ou konnen menn? Jodi a la m tcheke w la pou bagay serye menn. Bagay serye, bagay serye mesye. De manch nou bezwen la. Monchè, ti zam sa ap byen ede nou menm. Bagay sa ap byen ede nou la papa. Men fò nou al chache met sou nou menm. Men nou fon bagay tou nèg achte zam menm. Yeah man. Fò n al met sou nou papa. M konnen w bòkò bò lakay, bò lòt bò a la menm. E vre menn? Bò patnè m la fò n al. Misye bon anpil. Oh men, misye bon anpil paske li travay pou anpil moun bò nan zòn nan. E vre? Wi menn. Eben, n ap al lakay misye, nou p ap tade menn. Yon fwa. Yon fwa l ye. N ap kite moto a la. Moto sa menm, nou pa bezwen ale sou moto. Non, nou pa ka ale sou moto. Nou pa ka ale sou moto. Ann ale menn. Mache lontan la, wi. Anpil, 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 n ap mache yon bon ti lontan la. Kote sa te lwen, vre. Nou mache anpil la, wi. Vre? Fò pou nou rive, m te di w kote a lwen, men a fòt mwen. Nou prèske rive. Nou prèske rive. La tou pre a. Nou prèske rive apa, nou prèske rive. Vre menn? Nou prèske rive. Sa se sa menm? Non, yon ti koridò konsa lòt bò a la. Ok. Tann nou prèske rive. Vini non. Antre non. Oh! Se la. Ah, avèk ponpye. Mesye, mesye, gen jenn gason nan lakou a, gen jenn gason nan lakou a, mesye. Gade, gade sa k ap fèt. Gen jenn gason, gen jenn gason nan lakou a. Gen jenn gason. Mesye, gen moun ki pral antre nan lakou a, gen gason ki pral antre. Gen granmoun ki pral antre nan lakou a. Rive papa. Ap rive kanmenm, so. Ebyen, pa lwen la non papa. Tou pre a la. Mwen pa frape pòt la, m gran nèg, e ou konnen mwen frape pòt la. Nan lakou a. Sa k gen la papa? Konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, n ap travay avèk. Sa k pase, yo? Sa k pase menm? Antre non, antre non. Papa! Sa k pase la frè? Avanse papa. Non monchè, misye bon nèg li ye monchè, ou mèt desann sa menn. Ou mèt desann sa. Sa k pase? Sa k pase? La mwen nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Depi nou antre la, sa nou bezwen nou pa ka pa jwenn. Ok, ann ale. Nou mèt chita, men pa vre. Wi, se sa nou. Wi, se sa nou vin fè la, papa, se sa nou vin fè. E kisa di monchè sa nou vin fè menm? Sa k pase ti gason? Konnen, papa, se 3 grenn bal nou vin moute la. 3 grenn bal nou vin moute? Ak tout zam yo. Ak tout zam yo. An men depoze yo non. Ki bò pou n depoze yo la? Depoze yo la, depoze yo la. Sa se bebe an, m renmen anpil. Konsa n ap fè, nou pral jete dlo, nou pral jete yon gwòg nan bitasyon an la, avèk tout travay nou mache. Nou n ap rive la, nou jete dlo nan devan pa pòt pèmisil la, la pou nou jete dlo la. M ap tann ou la pa. Veye w frè. Ou pa bezwen pè. Ata la l ap ban m kout pye. Eli wi papa m fini. Ooh ki gason ooh ok ok ok. Pase pa bò isi a la depi nou vin dèyè nou pa ka pa jwenn. Se sa m te di miche m di w sa. Depi nou vin dèyè nou pa ka pa jwenn. Sa se zam nou vin moute 3 grenn katouch. A ki kondisyon nou pral voye avèk mèt Kalfou, nou pral voye avèk mèt Chimen, avèk Mawon Samdi? Èske nou ka, èske nou gen fòs pou nou pote li? Granmoun ki sou la. Èske nou gen fòs pou nou pote li? La, pa gen travay. Ou konn sa m ap di nou an, men epi adore, epi pou nou pran, pou nou pran, pou nou pran zam, pou nou pran zam nou atè a. Adore, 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 pou nou pran zam nou. Mwen menm mwen a kondisyon pale konsa depi pa avè m pa byen mache. Non pa bò isi a la gade. Nou pa byen mache. Flèt nan dan w. Pa bò isi a la gade depi nou vin bò isi a la pa gen pa e pa gen pa jwe. Epi pa gen pa La se sa pou rezilta sa pou sa pou nou vin peye si nou pa vin si nou vle vin peye na vin peye nou ale peye epi nou menm kap. Pa gen pwoblèm papa. Ok nou mèt ale wi. Ale pa gad dèyè. Nou ale pa gad dèyè. Oh, gade pran son video pou nou. Men tou sa se travay byen frè.